Pa gen anyen pou m bay pitit la non. Jodi a m leve pa gen anyen menm. Sèlman yon pwa sèch ki gen la, m ta mete l bouyi. Pa gen magi. Ban m mete l bouyi a sèl pou m bay yon ti. Ban m tann mouche a petèt. M va wè sa m ta fè mwen menm. Sa m pral fè? Bon, e pa depi lè w pran m tande w ap plenyen. Sa k pase? Ou konnen jodi a, ou konnen nou pa gen anyen pou n ta fè pou pitit la. E pa chodyè blanch? Sèlman pwa ki gen la, yon pwa sèch. Men sa n ap fè? N ap reziyen n nou bouyi l a sèl pou Andy? Pa di m non, ou pa gen ti kòb se ou pa genyen ditou? Men si m te gen, ou pa t ap konnen. Men m pa ka kite Andy konsa non. Apa m ap bouyi pwa a sèl pou li. A sèl? Wi, n ap bouyi l a sèl pou li. Kèt. Kòman l pral manje l? Lò, ban m di w yon bagay. M gen yon ide wi. Bon, m pa konn si w ap aksepte. Sa w panse si nou ta met kabann nan nan plan nou? Sou kisa n pral dòmi? Sa vle di ou pa ka fè yon de twa jou san w pa byen manje, san w pa manje? Sa gen byen manje la? Bon, pa gen anyen ditou. Se ki pa gen pwa la, m ap bouyi pwa sèl pou Andy, ti pwa sa ki gen li p ap sifi pou nou, m ap just bouyi l pou Andy. Ah. Eh, m tande pòt la ap sone wi. Kiyès moun sa k vin deranje nou la bon? Yo. Se kiyès? Kòman? Menn pandan n ap plen mizè nou la gen moun vin anmède nou la menm. Se kiyès? Vwazin, se mwen. Oh! Jan m panse sa Chantel vin bay manje. Sa w genyen frè m? M ka antre? Antre non, ou mèt antre wi. Jan m panse sa Chantel vin bay manje, li vin manje. Li pa pran anyen non. Si m tande w sa. Oh! Kote w ye la vwazen? Ou mèt tann nou nan salon. Ou mèt tann nou nan salon nan. Ah, m t ap vin wè nou. M wè nou nan, nou genlè okipe? Non, nou pa okipe non. Bon, kòman nou ye la? Eskize m si m antre nan mitan nou wi. Sa k gen la vwazen? Ki sijè n ap bay la? Non, anyen non. Enben, nou al chita vwazen an nan salon an. Non, sijè a li nan salon nou pral debat li wi, ann ale. Nou pral debat sijè a nan salon an. Men m nan salon wi vwazen. Enben ok. Ok, m ap vini. Ou mèt al chita wi bwa. M ap vini. Kote moun sa yo soti? Li pran m la, li wè yon ti chodyè sa, li pral panse manje nan fè yon ti pwa m pral bouyi a sèl pou Andy wi. M pa responsab non. Antouka, m pa ka fè non. M al nan salon an, m bouyi, bon m bouyi ti. M pa responsab non. M pa ka desann chodyè a non. Paske l ka panse. Ou rele m, ou pa rele m. M ta ale non, m al chita. M ap vini. Zanmi! Zanmi mesye! Gad sa koko. Vwa! Vwazen. Pi bon vant men non bò isi menm. E yon mòso tande w pa vin anyen vwa. Oh. Ou se ou vin lakay mwen vwazen ou vin a de men w vide pou m. M pa gen anyen vwazen, ou konnen m pa fè anyen lakay la m oblije vin bay yon ti blag avè w. Non men vwazen lòt semèn nan. Pral gen sekirite nan lakou a wi fòk Ah sekirite pou mwen tou vwazen. Pou mwen tou wi. Ah vwazen depi piti m nan sa vwazen. Sekirite a non frè m. Bonswa. Oh bonswa. A pitit gason nan. Sa w gen, sa w gen frè m, sa w gen, sa k pase menm, sa w gen? Papi m grangou. Kisa? Grangou. Ou pa di, ou kite manman w pa di sa e mwen w vin di sa, ou pa ede granmoun nan? E kot chodyè manje sa k sou dife a? Oh. Monchè sa se bagay pou al di manman w menn. Ou pa wè m ap pale, ou pa wè m okipe? Gade yon gason mesye. Ap manje yo te koupe lonbrit ou? Hein menn? Ap manje yo te koupe lonbrit ou menn? Yo te pase la monchè menn. Oh! Men vwazen, ou pa pale rèd avè l konsa. Non m pa pale rèd avè l monchè. Si l di w li grangou epi l di w gen manje, e pa sa m tande l di la? Gen chodyè manje sou dife a, men m ta ba l yon ti manje. Oubyen se pa. Men se sa w t ap tande, ou pa tande tout sa l di yo non, men w tande bay manje a sèlman. Grangou, grangou, grangou timoun pa jwe. Non monchè. Si w gen chodyè manje. Gen moun la. Si w gen. Gen enkoni la. Misye pa gen dwa vin di sa la, e manman l pou l al di sa. Enben genlè manje a poko prè oubyen? Si l gentan wè chodyè manje a, m ta separe l bay vwazen. Vwazen, aprè ou wè jan Cristiano pran balon vwazen. M pa konn si w t ap gad match sa. Frè m, misye gon jan l amòti balon an konsa. Baww! E resto a, baww! Fiu! Bon, ou menm, sa w gen ou lonje kou lòt bò a konsa? Monchè, ou konnen fò, lè m ap esplike w bagay la, kout tèt Cristiano a, fò m lonje. Non, mwen, depi talè, depi lè w vini an, m wè w fè kout tèt isi a. Vwazen, m gen anpil tan, m gen bon ti tan la. Vwazen, ann bay blag vwazen, monchè. Bòs mwen, èske w te gad match Real yè a? Kòman m bat 2-0 a? Èske w wè gòl Benzema? Bèl gòl! Kòman m pa wè l la, monchè? Frè m, FIFA gentan rele Benzema pou yo ba l yon lòt balon dò. Vwazen, m genlè pral ale. Bon, n ap pale foutbòl ou prale, vwazen. Talè, yon match Real, Real. Wi, m gade l, m gade l. Ah, vwazen, mwen. Oh, vwazen, sa w genyen? Ah, monchè, li 4 è tan m gen la, vwazen. Li fèk 4 è. Men nan lè nan, li fèk 4 è. Li fèk 4 è. Imajine w vin ale, ah. On ti tann. Sa w pran enpasyan konsa? Vwazen, m ale. Ah, vwazen, mwen kòmsi se, ou tankou moun, se yon bagay w ap tann, w pa jwenn li, ou prale. Vwazen, èske w p ap di m anyen? M ale, vwazen. Ah, vwazen, bon, poko menm pale de Manchester Arsenal la, ou prale. Men ok, frè m. Men m ale. Ah, vwazen, monchè, ann fon ti tann toujou, men. M ap pale, frè m. Kontinye pale Manchester, frè m. M ale. Vwazen, m ale. W ap di m anyen? Ah, ou ka ale, monchè. Men m poko janm wè yon nasyon konsa, non. Yon nasyon terib. M poko janm kwè e sa vwazen an fè m non. Ni vwazen an ni vwazin nan. Ay di yon konplo k gentan mare. Yo fè m fè nenpòt katrèdtan ap pale. Manje a toufe. Ti pitit yo a di konsa l grangou. Olye yo tou yo detoufe manje a, yo separe manje a, yo wè m la yo pito m ap fè yo peye sa. Kot manbo Lèlèn pou m ale. M ap fè yo peye sa. An! Konsa kè vwazen an di la. Kot manbo Lèlèn pou ale. Cheri, ou poko fè bri toujou? Sa w santi menm? Yon lachè sou mwen. Men, leve, leve pou yon ti dlo, cheri. Gade. Yon ti dlo. Sa w panse si m ta rele doktè? Non bebe. Mwen rele doktè deja, yo ban m medikaman, tout sa yo bay. M gen nenpòt 8 jou la depi m pa byen. An men n ap rele non, n ap rele non dezyèm fwa ankò. Pase sa gen nenpòt yon semèn depi m pa ka konprann ou ditou non. Dènyèman la, premye doktè te pase sou a, l di w pa gen anyen. Epi w toujou menm jan an. Fòk nou jwenn yon solisyon pou bagay sa a wi. Ou kwè w pa gen pwoblèm ak moun nan zòn nan? Ak, ou konn wè m se yon moun ki konn gen pwoblèm avèk moun? Wi, bebe. Sa w gen? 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 Kòmsi yon kout kout. Cheri. Cheri! Sa k pase lè papa eksprime ankò? Sa k pase lè papa tande fèb? Cheri! Fè madanm mwen la. Oh oh! Bebe! Bebe! Cheri! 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 Ou ale? Men ou pa konn nan pwoblèm ak moun sa k pase cheri. Pou sa w pa la avè m tou? Kiyès sa? Vwazen. Vwa? Bon, mwen la vwazen. Antre non frè. Bon, Vwa. Vwa depi lè w te vin la, ou pa janm mete pye nan kay la ankò. Madanm mwen mouri, menm nan antèman ou pa vini, ou pa pase nan kay la. Ki pwoblèm nou gen avè w? Vwazen, m tande nouvèl yo. Bri a kouri nan tout lari a, m tande ou gen lanmò, vwazen mouri. Men vwazen, depi lè m tande nouvèl sa a, ou wè m pa vin nan antèman. E pou rezon sa a. Nouvèl sa a tèlman choke m. Vwazen, ban m di w yon bagay. Se ou k pi bon zanmi nou sou katye a. Menm lè ou konn malad ou konn pase wè nou. M pa kwè madanm mwen, pi bon zanmi w, li pa konn gen pwoblèm ak pèseswa moun pou l mouri pou w pa menm pou w pa pase nan kay la. Sa, Jan m di w la. Se sou 2 semèn ou vini vwa. Nouvèl la tris, m pa t ap ka vini la. Vwa, piga w panse se paske dènyeman w te vini nou pa t ba w manje. Ah non, vwazin non, bon, vwazin non. Vwa, ban m di w yon bagay. Se gen, pa t gen. Lè w te tande pitit mwen an te di m konsa li grangou, m te di l al jwenn manman l nan. Ban m di w yon bagay, frè m. Ou konn, se yon ti pwa sèch nou te genyen, frè m. Nou te bouyi l avèk sèl pou n te bay timoun nan manje. Nan kay la pa t gen anyen ditou nan kay la. Tande vwazin. Sa vle di, pa t gen manje vre? Pa t gen manje vre ditou non. Petèt ou te ka panse se genyen n te genyen nou pa vle ba w, men ou konnen nou menm konsa nou konnen pitit Bondye nou, nou pa t ap janm ka fè yon aksyon konsa. Ou kwè a sa w di a vwazin? Vwazin, se de bwat lèt pwa sèch ki te genyen, nou bouyi l avèk sèl nou bay timoun nan manje. Se sa k fè w te wè chodyè a sou dife a. Vwa, m pa vle w panse se genyen n te genyen nou pa t vle ba w tande. Vwazin w fè m sezi. Ay di, pa t gen manje vre vwazin? Non, vwa, pa t gen anyen ditou nan kay la. Okontrè sa byen fè m mal dèske w ale, m fè katrètan ap pale avè w, n ap bay blag nou. Kèt, kèt, kèt. M ale, bon, se byen domaj frè m. Vwazin. Ou konnen si m te gen, m pa t ap janm. M arete, vwazin, m arete. Sa k pase? E pa m ba w nouvèl la. Vwazin, n ap pale, n ap pale. So, kisa k pase vwa? Ou se dènye tan m pa konn vwazen menm ditou non. Pa konn vwazen menm ditou, ditou, ditou non. Men m just di l m ap esplike l yon bagay li just m wè l estomake li vire l ale. Sa k ap pase konsa? Gwo bagay wi. Se yo, bagay yo grav nan peyi a. M touye vwazin nan. M touye vwazin nan. M touye vwazin nan pou visye. M twò visye, m touye vwazin nan. Men vwazin nan. Men vwazin nan. M touye vwazin nan. Vin non, vin non, vin non. Vini. M touye vwazin nan. Pou visye. Pou visye. M dòmi. M touye vwazin nan. M touye vwazin nan. L ap vin dèyè m.